Senatè Latortue, le déshonorable Bruit Latortue, ou konnen m p ap sispann pale toutotan w pa sispann fèmen wobinèt san w lan w ap fè koule nan Raboto wo e ba. N ap toujou voye somasyon ban mwen. Mwen menm m ap toujou kanpe an banndang pou m pa reponn nou kòm asasen e pou m toujou mentni deklarasyon m yo. Kòmandan Pouri Latòti, w ap toujou voye some m, mwen menm m ap toujou voye di w men kiyès pou some. W ap voye some kòmandan Bled, w ap voye some kòmandan John Billy, w ap voye some kòmandan Noukont, w ap voye some Kòmandan Robenson, ke w mete gwo zam fann fwa nan men yo pou yo tiye moun ni wo ni ba Raboto pou ou. Paske w estime lè w ap lanse manifestasyon w yo, moun Raboto, wo e ba fèmen pòt pou ou. E lè w wè w pa ka fè resèt, ou oblije afiche yon konpòteman asasen kriminèl de renon kòm sè son abitid. Se moun sa yo pou some le dezonora Pouri Latòti. Sa poko gen 2 jou depi Tison Jean Marie ki ap viv a leksteryè, ki son dyaspora, ki se moun Jibile, ki chita devan lakay li k ap pran ti van nan yon ti vèy, ki yon ti moun, yon ti jèn jan ki tonbe ki rele Jònjòn, kòmandan Bled, kòmandan John Billy, kòmandan Robenson, kòmandan Noukont debake sou li, yo mande l pou l idantifye l. Li di, mesye, se lakay mwen m ye, m pa mache a pyès sou mwen, e se la m ye, e m nan vèy, m pa kwè m oblije gon pyès. Nou bat li jouskaske nou blese l. Ebyen, se yè, mesye sa a, li pran san, li pran rad ki te gen san sou li yo, l al boule yo devan Kris Blan. Bat chen an tann mèt li, farin nan p ap vin nan menm sak, e m swete ke ou menm ki kòmande asasen yo, tann monnen pyès ou, paske kreyon pèp la pa gen gòm. Wadly Miton pra jenès la.